It once again. Bonswa tout fanatik. Jodi a nou vin ak yon nouvo videyo pou nou, ki se yon prank. E nou prepare pou Sherline Dacius. Dakò? M espere ke nou tout konn non an deja. Se Sherry Caroline. Nou tout abòne avèk chanèl la. E m ap mande nou tanpri abòne ak chanèl Dacius Sherline. Dakò? E jodi a nou prepare yon videyo e tout moun ap kontan wè videyo sa. Nou va gade kòman li pral aji, paske li se youn de fanatik yo, li se yon aktris nan videyo ke n ap mennen ansanm avè l la. Men jodi a nou vle wè ki reyaksyon ke l ap fè nan prank sa nou pral prepare pou li a. Nou gen de medam sa yo k avè nou an, parèt medam. Nou gen se Woodmy avèk Sheila ki prepare prank sa pou Sherline Dacius. Nou va gade kòman l pral reyaji. Ret tann mwen, n ap wè. Men, m panse anpil medam konn sèvi ak kilòt sa Ayiti. Anpil medam sèvi ak kilòt sa. Paske yo mwen pran anpil ak kilòt sa, wi. Ou konprann? E se avè nou pral pran prank lan. Nou pral di li jwenn, nou jwenn kilòt la nan pòch mari demwazèl la. E nou pral di se kilòt Sherline li ye. Nou pral fè yon reyaksyon pou nou wè ki reyaksyon li pral fè. Dakò? M ap vin talè. Ok, m pral retounen sou nou avèk videyo a. Menm videyo a m ap kòmanse a. M pral retounen sou nou. Ok, m pral rele Sherline Dacius, nou pral wè ki reyaksyon li pral fè. Toujou an reta. Li pa janm pa reta. Chak lè pou m fè tounaj, jodi a yon tounaj nou gen, li toujou an reta. Jodi a m ap tou ba l prank nan tounaj sa la. Alo Sherline. Alo? Kote w ye la? M vrèman bezwen w jodi a paske gon reyaksyon la m vrèman bezwen w. M vrèman bezwen w. Fè vit, fè rapid paske gon bagay la ke m tande la fò ke m konn kòman sa ye. Eben ok. Oye ok. Ok. Fanatik yo, men l ap vini. M pa konn kòman l va reyaji. Kamera. Kòman nou ye la? M anfòm wi. Monchè Sherline, jodi a m rele w wi. Ou konnen m te gen tounaj jodi a? Toujou an reta. Ou toujou an reta. Aprè sa m pa, bon Sherline, sa k pase? Ou pa janm pa vin an reta nan tounaj la cheri. Non, ou soti lwen, m soti jis lòt bò kay ou menm. Pase tout moun gentan. M pa an reta, gade, tout moun gentan la. Tout moun gentan la deja. Kisa nou pral travay jodi a, nou pral fè la? Monchè, e pa sou anyen nou pral travay. Gon bagay ke nou vle, gon bagay ke nou vle rezoud la jodi a. Monchè, gon aksyon la, paske tout pakèt dat nou panse ke ou nan gwoup la, paske ou konnen m se prezidan gwoup la. Chak sa k pase nan gwoup la, ou sipoze rele m prezidan. Paske gwoup la, si l pa gen disiplin, alò li pa mache. Se konsa? Ok. Men, gon reyaksyon k pase antre ou menm avèk yon moun. Kòman sa, mwen menm? Wi. Se konn fè m pa sa. Se la. Kisa k pase la? Wè, reyaksyon k pase antre ou menm, paske si m se prezidan gwoup la, m sipoze met lòd nan sa. Paske m pap ka aksepte sa nan gwoup la konsa. Ou konprann? Si sa rete nan gwoup la konsa, l pap bon pou malè. Ou konprann? Demwazèl la vin ak sijè sou mwen la, m panse ke li gen aksè pou l pale sou sijè a. Kisa l ye la? Yè John soti, m wè John vin ak kilòt sa nan pòch li, li di konsa, e li pa di m e nan otèl li soti non. Se yon moun ki vini, moun nan di m konsa ou sot nan otèl ak kilòt yè, m jwenn kilòt la nan pantalon John, mande John kote l jwenn li. Li pa di m anyen, jis kounya l pa di m anyen. Kiyès? Mwen menm? Kòman? Kòman? Al di m, m pa konprann. Kòman non? Kòman? Kòman? Oh men bat mwen. M wè nou tout kanpe. Pou yo bat. Ah men enposib, e pou nou bat mwen, pa m wè nou tout kanpe. Non. E pa bat, se ke se prensip k ap mennen nan dezòd. Se prensip k ap mennen nan gwoup la. Gwoup la se yon prensip. Kòman w ta fè si yon gwoup m pa respekte w, ou pa respekte m? M respekte nou tout. Ki reyaksyon sa k pase a? Ki reyaksyon? Yon zanmi ki vin di nou ak yon bagay. Non, depi dat m byen avè w Sherline, m byen avè w lontan, poutèt kilòt sa m toujou, e zanmi m rele depi lontan, lè menm si m konn, ou konn vin lakay mwen m toujou wè kilòt sa yo sou ou. Mwen menm ou konn wè kilòt sa yo sou mwen an, ou ka wè yon kilòt ble sou mwen men pa nan fòmil sa yo. Yè, gon moun ki rele m, gon moun ki rele m, li di m konsa kilòt sa, m jwenn kilòt sa nan pòch John. Kòman m fè, kòman m fè nan pòch John? Chita, bagay sa, oh oh. Sa nap dim la vin dim chita anben m pral mete nou pa nou met manje nan bouch mwen. Anben kòman kilòt Banm diw depi poukisa pat lonmen non Sherley e kounya ou lonmen non. Pa fèm sa non. Pa fèm sa banm diw yon bagay. Se moun ki respekte vizaj mwen anpil. Ou kwè sa? Ou tande? Ou kwè sa? Se moun ki respekte vizaj mwen anpil. Ou kwè sa? M pap janm fon tenten konsa. Poukisa m tal fon tenten konsa? M konnen depi lè te vin nan fim nan te wap met ti rad sa vin avèy dèyè mari m tap vini tòman men kilòt la pat Oh! E la map di nou sa. Wi. Kòman reyaksyon sa fè? Paske paske e lakay nou an m vini ak E pa e atansyon nou tounaj wi nou pa vin lakay okenn moun. Se tounaj la e nan tounaj ou vini. Ok. Ou pa wè sa l fè m nan? Non. Si yo pa di li t al nan otèl ak mari l pa ta ka met kilòt la. Kòman m al nan otèl la m avèk mari l la? W al kouche a mari l menm. E pa oke m ap ba w. W al kouche a mari l menm. Petèt ou al nan otèl a mari w sèlman ki mennen w. Non, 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 pa fè m sa non, pa fè m sa. Non, pa fè m, pa fè m sa, pa fè m sa non, pa fè m sa. Pa fè m sa non, pa fè m sa. E pou ou. Wè, wè, wè. Tande, youn nan bagay tou. Youn nan bagay. Èske w konn esplike m, èske w konn pale m de mari w? Non, e zanmi m li ye, li toujou vini, l ap li moute sou vyann mwen, m pa, e zanmi m li ye, m panse sa l ap fè. Ah, sa vle di w abitye moute sou mari w. Li pran pòz, li pran pòz e zanmi m li ye, poutan e dèyè mari m li ye. Non, e pa ri nou pa gen ri la. Ou konn sa k pase, ban m di w sa. Sa w panse de sa? Sa w panse de sa? Mwen, nou twa, twa. Ale, sa w panse de sa? Senk, nou senk ki la. Ban m di nou, ban m di nou, non, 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 kite m pale. Ban m di nou la. Nou senk ki la. Vizaj mwen gentan sal. Dayè, e ayisyen nou ye, m konnen nou pral pale sa nenpòt kote, nou pral di konsa wi, m pran mari moun, m pran mari zanmi. Bon sa, bon sa, bon sa vre pou yo pa di w sa. Sa, m pran mari w, pa vre? Mwen pran mari w, pa vre? Lè w vin kilòt la, pa vre? Ale, m ap poze w kesyon, m ap poze w kesyon. E, ou la, pa di anyen, paske m vini lakay. Ale, ale. E foto ta fè mari w la, pou sa fè foto sa? E foto ta fè mari w? Menm foto yo di m ap fè mari w. Foto fè mari w. Kòman fè yo? Di w se zanmi m ou ye? E zanmi, si se zanmi yon moun, ou pa ka pran foto a mari l, foto a mari l. Mwen m pa ka fè, m pa ka fè foto a mari w, poutèt se zanmi m ou ye, m respekte w. Bagay la fè m cho, fè m frèt. Yon bagay m ap di nou. Ban m di nou bagay. Si mari nou bon pou nou, si mari nou ap ba nou bon sèvis, li pa nan tèl wòch deyò. Non, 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 n ap pran mari a vre, n ap pran l vre. Kèlkeswa moun ki di m kouche avèk mari m la, m pa gen pwoblèm. Ou pa di m kouche a mari w? Wi, poutèt kilòt sa e zanmi m ou ye. Non, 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 non. Ou pa la, ou menm ki prezidan gwoup la. Ban m di w yon bagay, ou menm. Ey, ban m di w yon bagay. Ban m di w yon bagay. Ki lè w jwenn kilòt la nan wòch la? Maten an, a vle di. Yè li sot nan otèl a mari m nan, on zanmi. Yè dimanch nan fanmi ki te sot nan otèl a mari m. Yè nou t al nan foulay. Yè nou t al nan foulay. Ki fè foto a la? M pa konnen, m pa konnen mezanmi. Mwen, ou kanpe devan mari w. Nou p ap bat ou, e pa bat n ap bat ou. Ou kanpe devan mari w, men madanm ou, nou tout kanpe, senk moun kanpe, vin la, nou vin bat mwen. Gade. Wè, wè, ban m di w bagay, Vincent. Non, ban m di w bagay, Vincent. Ou pa la kilòt la, Non, pa fè m bagay, pa fè m bagay. Pa fè m bagay konsa. Pa fè m bagay konsa. Alò, kaka, mesye. Mari nèg la twò dous, mesye. La, kout li kal la. Eskize m, ban m al lakay mwen. Lè nou gen mari nou. Lè nou gen mari nou, pa fè l. Ban m pase, ban m al lakay mwen. Non, pa, pa, non, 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 non. Wè. Cheline, kòman ou ta fè panse ke nou nan gwoup? Si nou pa gen lòd, kòman n ap fè mache? Li p ap ka mache. Non, a pa e dan w ap griyen ou menm. Non, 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 non. Sa pou yo ta kenbe. E bouzon, e bouzon yo fò l genyen. E mari w. Ou pran sa l ap di nan figi moun. Non, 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 pa fè sa, cheri. Si w pran mari m, m pa ka di non. Paske m te wè. Ah, ou kanpe nan figi m, ou di m e bouzen m ye vre. M te wè. Ou ka pran ma, ou te wè. M pa di se bouzen. Èske m te wè? Ah, men ou pa t wè. Ou pa t wè. Si di m fò m met lòd nan dezòd. Kot moun ki di l la? Kot moun nan? Moun nan mouri? Ah, men la, moun nan pa mouri, men si l pa t wè l pa ta ka di sa, paske. Ou panse lafimen sot dife? Eh, ou konn sa k pase, ou wè si m rete la plis, si m rete la plis, m ka gole nan kòlèt li, m p ap rete twòp. Ou wè sa l pran? Nan figi m la, li p ap li pran kilòt la, l fri woulo menm. Pa manyen m, pa manyen m. Pa manyen m. Li di se pou li. Li di se kilòt pou li. Caroline, ban m di, ban m di, ban m di. Kòman pou m rete pou m di m gen kran? Kiyès? Eh, ban m di w bagay, wè mwen menm m byen avè l depi 2017. M byen ansanm avè l depi 2017. Oh, ou pa ta fè sa, ou pa ta fè sa, ou pa ta fè sa. Ok, ok, ou byen avè l depi, ou pa fè kounya w lonmen non avè l. Non, m pa la bagay la vre. Poutèt la vin nan kon moute sou lè m la ou vin pran kò ou byen avè l vre. E pa vre non mezanmi, ou wè m pa met ajenou devan Bondye mezanmi, m pa janm fè yon bagay konsa non. Non konsa pa gen moun ki pa gen moun k ap viv. Men kan se fè nou t ap di sa. Ah, ou tande? Ok, pa gen pwoblèm. Ou wè? Ou wè, m pa gen pwoblèm ansanm avè nou non. Nou gen sè, nou gen kouzin, nou gen pa, nou gen fanmi. Ou wè jan nou akize m nan mari Sèman pa fè la, hein. Wè, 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 wè devan la, li rete chire bagay rad mwen nou, nou, nou. Se pa sa sèlman pou te fè. An e sa w di tou menm. Jan m ye ansanm avè nou. Ale, kòm se prezidan gwoup la, depi w vini vre, men tout fanatik yo di w toujou ap vole sou mari. Kòman m ap vole sou mari l la mezanmi? E pa vre non. Lè m vin la nou pa wè la li la kont mwen. Sa vle di poutèt e zanmi l mwen l kole sou John, John, John. Poukisa nou fè sa mezanmi? M pa ka di non, gason chofe. Nenpòt gason ki chofe. E si w ba li l ap pran. L ap pran. Ki gason ki ta pou fè bagay sa? Si e bay w mache ba menm epi. W ap fè l vre, w ap fè l vre, kòman w ap fè l? Bon, jodi, ann pran egzanp, ann pran egzanp. Jodi yo met sa pi long. Kòm sa m met lòd nan dezòd. Jodi yo met sa pi long. Pa kriye, pa kriye. Wi, l ap bay sou anpil. E gen videyo favè nou, prèske kòmsi toutou nou fè. M pa ka di w anyen, paske se fanatik mwen ye. Ou konprann? Men m toujou ap ba nou lòd disiplin nan. Ou konprann? Si m mete disiplin nan nou menm, nou pa pran, sa m pa fè. Men kounye a rele m di m sa. M pa mache avè w, m pa ka di nou pa fè l. Ou pa bezwen kriye. Sèlman, kote w ap kriye la, lè w panse w panse de sèvis. An m di nou bagay, wè m ap tou remèt nou sa. Ou pa veye foure kilòt la nan kòlèt. Non, non, nou pa bezwen. Non, nou pa bezwen. Nou pa bezwen. Nou pa bezwen, nou pa bezwen manje m poutèt sa. Nou pa bezwen manje m pou sa. Men ban m di w, ann pran egzanp, ann pran egzanp, pou yon moun met sa sou li, pou l al pran mari yon moun, pou l pran se yon blag, ah, yon blag li ye, se yon blag li ye. Se yon blag li ye. Yo nan mari moun pou yo pa, ah, pou yo fè. Ah, non, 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 pa t panse w t ap fè yon bagay konsa, non. Pa t panse w t ap fè yon bagay konsa, non. Gwoup la zen nan gwoup la, monchè. Si m se prezidan gwoup la, zen nan gwoup la, men. Cheri, ban m di w, cheri, ban m di w. Ann pran egzanp, m ap poze w kesyon. Sheila. An kay ou, Sheila. Mete w nan plas yon gason, Sheila. Pou ta yon kilòt konsa sou yon fanm. Pou wè kisa w pral fè, ki reyaksyon w pral fè? Reyaksyon w pral fè. Sheila. Ok, ok, ban m di w yon bagay. Ou kwè m fè, ou kwè m fè sa? M panse w, m panse w ka fè l. Chak sa fè l premye jou l fè l. Ou pa ka konnen. Men ann kite sa. Pa gen pwoblèm. Men kilòt la. Nou pa di m fè l. Tounaj la pou rete, demen si Dye vle tounaj la. Kiyès, ki moun ki pral vin nan tounaj la? Mwen menm? Mwen menm? Non, non, cheri, m pa nan bagay sa ankò mwen menm. Pou m pa pran mari w. Kounya m te gentan, e Bondye fè. Kounya e pa sa pou di, nou pran mari w, kounya w pral pran yon lòt mari. E Bondye fè m pa t gentan pran Caroline nan men w tou, pa vre? Sa fini. Yon ti ka li pran, sèlman li gad ki pou mari w genyen sèlman, ya. Kòman sa, e pou sa vle di m pran mari l vre? Sa vle di nou tout kwè la, m pran mari l. Ti kal sa pa anyen. Sa vle di lè l jwenn kilòt la, sa vle di m fè l. Mwen menm toujou la ansanm avè w, m ap fè, sa vle di nou wè m sanble yon moun ki ka fè yon bagay konsa. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Ale, ale. Mèsi anpil. W ale, ann ap tann ou demen si Dye. Ap tann demen si Dye vle. Alò lanmè. Mèsi. Madanm Tanga. Pran, li fache fanatik. M resi pran. M pral rele, m pral rele, m pral di son pwen. Sherline! Sherline, vin pale w silvouplè. Sherline! M pran kamera. Sa, m te di w m ap pran son prank li ye. Di m tim, di m tim, di m tim Kawouli. Vin di m tim Kawouli. Fanatik yo, m te di m pa ka pran. Gen de bagay nou pa fon moun. Nou pran. Non, non, non. Jodi a nou pran. Di m tim. Manti, e pa vre, e pa vre. Manti, di m tim. Nou pran pòz. Di m tim. Menti la, menti la, manti, manti, manti. Di m tim. E pa kenn prank li ye. Ban m wè, ban m wè konbyen minit li ye. Ann ale, wè. 10 minit 41 segond. Di m tim, ann ale. M kwè e pran yo pa ka pran. Ok, nou pran. Bagay la fè m mal wi men. Ou wè m la ansanm avè yo, m ap jwe avè yo toutan, yo di m pran mari yo. Son prank wi. Pa gen pwoblèm. Nou pran m nan prank, pa vre? Chak jou m ap gade prank sou YouTube la, m pa janm fè prank sou moun. Tèlman m pè pran vizaj nou poutèt pou nou pa fache. Jodi a nou fè m fache, pa vre? Jodi a nou fè m fache, wè. Figi m pa menm twò bèl menm non mezanmi. Ok, ok. Di m kiyès pou m di la, m pa konn kiyès ki te fè prank lan. Team Kawouli. Team Kawouli? Ah, jan w t ap fè la, e ou ki te fè prank lan? M te di m ap pou ou. Nèg manti a, ak fè l sa. Ou p ap di m team? Ok. Ou p ap di m team? Team Kawouli. Team Kawouli, team, team, team.